reprezante UDDH, ki se Union des Diasporas pour le Développement d'Haïti, ki nan 199 rue René Détimour, 93 100, Montreuil à Paris. Eben, objektif nou, jounen jodi a, ki pèmèt ke nou antre e nou vini sou tèt kanal la, paske si nou te kapab mete tèt ansanm, an palan de dyaspora yo, jounen jodi a pou nou te ka fè kanal la, nou kapab toujou rete nou an inite osi, e pou nou chanje peyi a. Paske si nan eta peyi a ye la a, pa gen anyen ki fèt pou sanse rekadre Ayiti, donk mwen ap mande nan mwa k ap vini yo, kòman sa pral ye? Paske de 86, ok, a nos jours, nou soti nan yon sistèm diktati, kote ke nou antre nan yon sistèm anachis, kote ke pa gen pouvwa egzekitif, kote ke pa gen pouvwa jidisyè e pa gen pouvwa lejislatif andedan peyi a. Donk, pa genyen pwodiksyon nasyonal kote ke Ayiti se yon peyi tipikman agrikòl. E tout dirijan nan leta yo, se kòmsi se yon leta ki fèb, nòmalman yo pa wè peyi. Senpleman madanm yo lòt bò, pitit yo lòt bò, e nenpòt pòs ke yo ba yo andedan peyi a, yo pa wè sanse pou yo ta travay au développement de l'intérêt commun. Donk kidonk, nòmalman tout bagay degrengole. Se kòmsi peyi a tounen yon baka dlo ki kase, k ap kouri pral tonbe nan yon bouchi. E bagay la pa ka rete kòmsa, jenès la pa ankadre, pa gen okenn izin, pa gen agrikilti andedan peyi a, tout bagay degrengole, pa gen sekirite, anyen, absoliman ryen pa fèt o nivo peyi Dayiti. Mwen rive la, lè m gade, mwen wè efektivman mesye BSAP yo, kote ke gen yon konstriksyon ki vrèman kòmanse. E se yo menm ki sèvi kòm brigad. Si ta genyen yon bagay o nivo yon dezòd, an flagran deli o nivo popilasyon an, mas komin nan k ap peri a, ou konprann? Donk nòmalman se yo menm ki pou entèveni. Donk pa janm genyen vrèman yon enstans o nivo nasyonal ki pou sanse asime responsabilite pou nou ta di bon enben mesye sa yo n ap sanse ankadre yo ok. Donk de fason aske pou popilasyon an ta kapab twouve yon sekirite. Pa gen yon leta alatèt ki pou di bon fò pèp la ka manje omwen. Fòk gen pwodiksyon nasyonal, pa gen oken izin, pa gen oken espwa, oken avni pou peyi a. Kisa nou vin di? Sa nou vin di jounen jodi a, nou pa kont pèsòn andedan peyi a. Nou pa kont pèsòn. Men senpleman n ap mande fòk gen yon sòt de modifikasyon pa rapò avèk moun ki gen monopòl peyi a, ki genyen sa ki rele pouvwa ekonomik andedan peyi a. Kote ke yo pa wè pou yo envesti andedan peyi a pou ke popilasyon, pou ke nasyon an jwenn yon alemye omwen ka manje menm on fwa pa jou. Se kòmsi se pa peyi ke nèg yo ap fè. Yo pa wè soufrans popilasyon an ki dezoryante, ki teworize jounen jodi a. Donk se nan fason sa a ke nou menm nou sanse angaje pou nou di ke dyaspora a, se nou menm ki sanse poumon peyi a aktyèlman paske mesye sa yo de 86 se menm sistèm anachis lan ki toujou la k ap gagote, k ap fè piyay andedan peyi a. Se pou nou menm, menm jan ke jounen jodi a m angaje pou m vini la pou m met pye m atè andedan peyi a, pou m vin wè difikilte ki egziste andedan popilasyon, andedan nasyon an, se pou nou vini osi, pou nou kapab met la men dan le sak, pou nou wè kòman nou kapab rekadre peyi a. Deja nou gen yon pwogram, e lè nou rive an Frans, nou pral sanse e ekspoze tout difikilte yo, paske nou pran yo, e nou tande moun yo espesyalman andedan popilasyon an, kòman ensekirite a, kòman yo pèdi kay yo, kòman yo dezète, kote y ap kouri, y ap dòmi nan lari, yo pa ka benyen, yo pa ka manje, yo gen timoun, timoun pèdi. Enben, nòmalman, sa pa ka rete kòmsa si gen lè fè, n ap mande nan mwa k ap vini yo kòman sa pral fini. Donk m t ap pale ansanm avèk li sou bezwen, paske mwen wè mesye Bsap yo vrèman enterese, men pa gen okenn Leta vrèman andedan peyi a ki sanse sousye pou konprann pou yo ta ka asime responsabilite yo, pou yo ta ka konprann ke fòk Leta, fòk nou gon Leta ki osi fò. Donk m ta renmen ke pou l bay doleyans li kisa ke li wè, donk kòman batiman sa a, donk ki plan jeneral ke w genyen pou batiman. Ok, mèsi.